A ki Nixon n ap pale la? Jeneral Nixon Savien. Savien, ok. Nixon, jodi a ou te rele m, ou te fè ti pale ansanm avè m. De kisa ke nou t ap pale? Monchè, m salye tout moun k ap koute m sou Radyo Revolisyon Entè. Se ke la rive nan yon faz, fòk nou fè yon chita pale avèk popilasyon an pou tout moun ka eseye konprann sa k ap pase jounen jodi a. Ou konprann? E m ap di tout popilasyon an k ap, ni moun ki deyò, ni sa k la, ni sa k pa la. M konnen pifò moun nan premye seksyon an, m konnen pifò moun yo pa la. Paske moun yo kite lokalite yo, sa k al Senmak, sa k ap dòmi devan pòt kay moun, sa k pa gen kote pou yo rete, sa k ap mande moun, ou konprann? Vrèman vre, sa fèt sou konsyans nou. Li pa fèt sou konsyans nou sèlman non, paske se de pati k ap goumen. Men vrèman vre, li plis fèt sou konsyans nou. Yo te ka toujou pati kite kay yo, si toutfwa nèg yo pa t chwazi al lakay yo, bwote afè yo, kraze lakou yo, yo te ka pran konsyans, yo ta ka gentan tounen. Ou konprann? Men tout sa ki ta fin fèt, deja fin fèt. Mwen, m ap mande a tout popilasyon an pou yo eseye konprann mwen. Tout sa k te pase fin pase. M mande yon lapè avèk tout popilasyon nan Latibonit. Finalman, lapè m mande a se pa pou di yon lapè k ap fèt, yon lapè pèpè. Paske ou pa ka di ou pral fè lapè avèk popilasyon pou ou konnen e nan betiz ou pral pase popilasyon ki p ap bon pou ou. Si toutfwa w ap fè yon lapè a popilasyon an, fò w fè l a tout kè w. E sa ke m pran responsablite m jounen jodi a, m pale avèk tout sòlda yo, tout nèg yo nèt an jeneral, pou yo mache sou prensip mwen, sa m di se li k pou fèt. Si nèg la pa aplike mache sou prensip mwen, sa l pran se pa l. Paske gon pakèt tè k atè la fò moun yo ka vin travay yo. Ou konprann? Gon pakèt tè k atè fò moun yo chwazi vin travay yo. Men sa fè m pa t rele sou radyo a depi yè. M gen ti mepri m pa t janm rele misye pou n te fè yon chita pale. Se jodi a m rele misye. M pale a misye, misye pale avè m, nou ne konprann lòt. Nou ne konprann lòt pou sa k ap fèt la. Men sa ke m poko ka fin di, kòmsi sa k ap fèt la, mwen m konsyan kòmsi lapè k ap fèt la, l ap fèt yon bon lapè wi. Men nèg Ti Mepri yo tèlman anpil, nèg kowalizyon yo tèlman anpil, m te di Ti Mepri fòk li chita pale avèk tout nèg li yo nèt an jeneral pou lapè k ap fèt la, pou pa gen vyolans ladan l, pou popilasyon reprann tèt li, pou l vin viv lakay li. Se sa k fè jounen jodi a m te di fòk mwen rele sou radyo a pou m pale a popilasyon an pou yo ka eseye konprann mwen, ni sa k deyò, ni sa k ap pase mizè, pou yo chwazi tounen vin lakay yo sou konsyans mwen. Pa gen kenn nèg ki pral fè vyolans sou yo, pa gen pyès nèg ki pral fè atak sou yo. Se sa ke m te di fòk m rele sou radyo a jodi a pou m ka eseye pale avè yo pou yo eseye konprann mwen tou. Nixon, ou tande m? Ou konprann? Nixon, ou tande m? Tout sa ki deja fin pase gentan fin pase. Telefòn ke l ye. Nou nan Latibonit, vrèman vre moun yo ka chwazi, moun yo ka chwazi di y ap mete nou deyò. Men depi moun nan li gentan lakay li jouke, ou pa ka di mete l deyò nenpòt ki jan non. Yon bèl bagay wi Nixon. Ou konprann? Nixon sou koze la. Ou pa ka mete l deyò nenpòt ki jan. Men pou mwen twòp san koule nan Latibonit la fèt pase mwen mande lapè. M mande lapè, fòk gon lapè ki fèt nan Latibonit pou moun yo kapab viv alèz. Kit nan Palmis, kit Jan Deni, kit Kafoupèy, kit Mowo, kit Lyankou, kit Bayè Leyon, tout kote nèt Bwa Lavil anwo baraj. M mande yon lapè avèk tout nèg sa yo nèt, avèk tout popilasyon k ap viv nan lokalite sa yo. Se sa fè m te chwazi rele sou radyo a jounen jodi a la, pou m ka bay vwa pa m nan mwen menm, pou vwa pa m nan kapab pase. Nixon, ki garanti k genyen nan tout sa w di yo la? Garanti k pral genyen l ap rete antre mwen avè w, paske si toutfwa gon èd fèt, si pèp la ta retounen lakay li gon èd fèt, peyi a mwen sa se y ap tann pou wè kisa m ap fè avè l. Se garanti sa m te ka ba yo. Ou konprann? Se lè yo genlè pa fin twò bon, mayengwo nèg yo pi pran. Grip la tou pase. Grip la tou pase. Nixon, gen yon bagay ou di la ki te enpòtan. Tande, gen yon bagay ou di la ki te enpòtan. Ou di moun yo lakay yo. Lakay yo a vle di se yon bagay ki sakre. Lakay yo, ou pa ka mete yo deyò nenpòt ki jan. Moun sa yo k deyò a, ki jan yo fè deyò la? Paske m renmen sa w di a. A lè moun nan ap viv lakay li, pa ka chwazi mete l deyò pou l al viv devan pòt kay moun. Lè l rive a moun nan, menm si moun nan te resevwa l byen nan lè l rive a, moun nan p ap resevwa l byen pou tout tan. Bon, mwen menm sa byen fè m mal lè m desann Moji, Jako, Preval, Kokmòl, m desann anndan Bayè Leyon, Jannen, Cloville. Lè m antre nan lye sa yo, sa fè m mal. Lè m rive anndan lavil, ou konprann? Sa fè m tris. Men moun sa yo pa fòseman pa pati pou nou menm non. Moun sa yo fòseman pati pou tèt klè nou k ap mache touye yo, ou konprann? Se sa ke moun sa yo, moun anndan lavil yo chwazi pati. Lè w rive Kafou la, w ap wè pa gen yon grenn moun nan vil sa yo. Moun sa yo pa pati sou konsyans nou non. Moun sa yo pati sou konsyans ti klè tou. Ou konprann? Se sa fè m di si ta gon lapè k ap fèt, fò tout nèg sa yo ta met tèt yo ansanm pou yo konnen si yo pa dwe ta lapè k fèt la. Ok, bon, kòm Nixon pa tande m, Pandan m chwazi fè lapè avèk yo menm, fòk yo admèt pou yo fè lapè tou. Si mwen m fè lapè, nèg ale m li konnen m pral fè moun sa gen ti rivyè pou l touye m. Li pral dèyè moun sa gen an pou l tire. Li pral dèyè se pou l touye l, pa janm gon bon lapè si nèg fè manti. Nixon, poukisa w bezwen lapè a jodi a? Poukisa jodi a m bezwen lapè a? Sa fè m bezwen lapè jounen jodi a, se di se pa ke nan popilasyon an soufri twòp. Ok. E y ap soufri, y ap soufri sou konsyans nou tou le de ki t ap goumen yo. Ou konprann? Nixon. Nixon se Mèt Wòk. O Mèt Wòk, se sa. Kòman w ye? Sa k ap di w Abner? Anfòm. Nixon, ban m poze w kesyon sa a. E m konnen ke ou se youn nan moun ki pa twò frajil, nan sans ke ki pa pale, ki pa aji. Men lè w aji, ou aji pou tout tan w fè silans yo, ou aji konsa. Kòman w santi w aswè a, Nixon, lè w di ke ou pou lapè, sa fè w mal? Mo sa a fè m plezi lè w di sa fè w mal, di fè ke w wè tout kote w pase, ou wè zòn yo blanch. E yo di ke moun yo pa kite zòn yo pou tèt nou, se yo kite pou ti klè nou. Ban m poze w kesyon an sou sa. Nixon, èske w pa konnen ke w se youn nan moun ki trè danjere e ke popilasyon pè w anpil? Non, sa w di a m konprann li. Popilasyon an pè m vrèman vre, men mwen pa janm, pandan popilasyon an pè m nan, m pa janm rale zam mwen pou m tire youn non, san youn, san ke l pa fè m anyen. Ou konprann? M poko janm fè sa pou popilasyon, pou m rale zam mwen pou m tire yon popilasyon san l pa fè m anyen. E tout fwa tou mwen menm m toujou di yon nèg sa, tout tan e pa goumen yon nèg vin goumen avè m pou rale zam pou tiye m, m p ap janm touye w. M p ap janm touye w. Depi nèg la pa touye m vini pou l touye m, m pa ka touye w. Ou konprann? Èske w ka raple w depi kilè premye fwa nan vi w tiye? Kòman? Èske w ka raple w premyè fwa ou te tiye e nan ki sitiyasyon w te tiye? Nan ki sitiyasyon m te tiye? Èske w raple w premye krim ke w fè, premye moun ou tiye nan vi w e nan ki sikonstans ke w te tiye moun sa a? Non. M pa ka ba w manti. Men yon moun touye nan vi m, m pa ka sonje, m pa sonje. M pa ka ba w di sou sa. Monchè, m felisite w pou kouraj ou. E ban m poze w yon lòt kesyon, Nixon. M swete ke, m santi ke se paske w tande nou anpil, ou tande Sexy, ou tande m anpil ki fè ke jodi a w di kè w fè w mal lè w gade w pase pou wè kòman ke moun yo ap pran imilyasyon deyò, pandan se tan ke moun yo gen kay yo, yo kite kay yo, yo gen vye byen yo, nou pa kite yo an pè, nou pran tout byen yo, nou kite yo, nou kite yo a vid jiskaske yo desann vin pran imilyasyon kay moun. Èske w panse, èske w panse On pè ke w ap chèche, on lapè, on rekonsilyasyon w ap chèche, se yon bagay ki osi fasil, kòmsi w ta di, bon, nou dakò avè w ke lapè w ap mande a, ou mande l. Èske se pa paske, 1, tande kesyon m tande paske l ap pran, l ap pran yon ti tan. Èske se pa paske, 1, jounen jodi a nou pa gen patwon ankò? Si se pouvwa ki te konn sipòte nou, nan moman la, pouvwa pa gen bezwen nou ankò. Si se ta opozisyon, yon manb nan opozisyon oubyen moun nan opozisyon ki ta bezwen itilize nou, operasyon bout teren fè ke nou pa ka sòti. Èske se pa paske nou twouve nou nan yon sitiyasyon nou rele sa yon anklo, lè nou wè bagay la vin difisil anpil ki fè ke n ap mande lapè ke n ap mande a, se pa rezon sa yo k fè sa? Èske konsyans nou pran? Non mèt, ban m reponn li. Ou konprann? M se yon nèg ki tèlman frajil avèk mwen, si m te deside m te sou popilasyon an, pou wè Kafou ki pou m te mouri m te viv, ki jan m t ap gentan fè m debloke nenpòt ki jan. Ya t ap fasil non Nixon. Ya t ap fasil Nixon. Non ou pa t ap pale a pa t ap fasil non gason m. Se sa wi, kit m te mouri m te viv, si m te deside pye sou popilasyon an ankò. Paske popilasyon gen moun ki reprezante nan tout kwen yo la nèt. Ya t ap fasil Nixon. Si m te deside al fè mal, ou konprann? Ok. Men m pa deside aji a emosyon, ou konprann? Pito m pa, se dyalòg ki fè tout bagay, pito nou pa t fè dyalòg pou nou ka deklanche yon seri de bagay. Ok. Ou konprann? Ok frè. Enben bon. Enben kounye a la Nixon, mwen m ap poze yon dènyè kesyon paske m p ap poze w kesyon ankò. Èske daprè ou, difè ke w pale avèk mepri, e nan jou ou pale a mepri a la se jodi a, pako gen 3 jou, sa pa gen 3 jou kote ke nou te atake moun, nou atake moun Lyankou, e n al deswit fè gè avèk Jonas nan Palmis. Depi kilè menm nou pran konsyans sa? Non men Claude, nou pa atake moun nan pou non. Sa ke mwen m te te fè nèg yo janbe, mwen m pa t janbe. Ok. M pa t janbe la men nan travay mwen m te, sa ke m te nèg yo m te oblije fè nèg yo janbe an. Pou se pa rapò nèg yo kanpe nan pon an. Gon seri ti malere ka malerèz k ap janbe, lè nèg, lè y ap janbe nèg yo pran yo, yo fouye yo, y ap gade se kòmsi kisa yo pote. Ou konprann? Mwen pa renmen moun nan menm se moun li ye tou. Si l ap viv nan yon lokalite, sa ka rive pa gen kote k pa gen bandi. Moun nan gen dwa viv nan kote k gen bandi wi. Ou konprann? Gen moun k ap viv kote k gen bandi, sa pa vle di li ka, li pa li ka soti, li pa ka soti non. Gen moun kòmsi li pa ka viv, li pa ka viv kote ki lakay li, li reziye l, sa, swa l mouri oubyen li reziye l, ou konprann? Bon, se paske sa, paske chak fwa moun yo vin ap travèse, gen yon seri de, kòman m non? Rony. Ah wi non misye. Se m ba non wi Rony. Ou konprann? Nèg sa yo nèg sa yo ye wi. Nèg sa yo nèg sa yo ye wi. Se sa k fè sa nou nou tèlman nèg yo janbe. Nèg pa ta konn sa li pou se yon moun fòk pral veye moun sa wi. Pou y ap fouye yo, pou y ap fè pou y ap fè lapolis arete yo. Ou konprann? Se sa k te di nèg yo ta vle yon kou, yo pa menm yon bal nèg yo pa mete yon kou. Men dènyè kesyon Nixon, men dènyè kesyon an. Si w ta nan plas, si w ta nan plas sa m pral di w la la, imajine sa. E ou kanpe bò kote yon moun epi pandan m tiye moun nan m rache kè moun nan m kenbe kè a nan men m mwen di men kè entèl. E si w ta fanmi moun sa kòman w t ap reyaji si m ta mande w fè lapè aprè? Sa pral depann de jan w tiye moun nan. Ou konprann? Sa pral de jan w tiye moun nan. Gen jan, gen jan nèg vini vle touye w, ou touye l. Ou ka tèlman gen ray moun sa. Ou ka tèlman gen ray li menm vyann moun nan ou ka manje. Ou konprann? Gen jan moun nan vini, vini kòmsi moun nan vin rache w. Li tèlman vin a ray pou l rache w, e Bondye avèk sa w ap sèvi ak opòtinite pou vide l atè. Apre w fin vide moun sa atè, ou ka tèlman gen ray moun sa ou manje l wi. Nixon, ban m di w yon bagay. Se Sexy k ap pale avè w. Kounye a, Nixon, e ou se chèf gwoup la, ou pran responsabilite pou w antame yon demach pou lapè, yon demach ki t ap trè bon pou gwoup la e ki t ap trè bon pou ou menm tou, paske tout moun bezwen lapè a. Se pa ou menm sèlman ki bezwen lapè a, e tout moun nan depatman an bezwen lapè a. Men dèfwa, gen yon pè ou konn bezwen, ki konn mande se lagè pou fè pou jwenn lapè. Konsa tou, konsa tou, si genyen yon ti posibilite, yon ti bagay trè minim pou gè a pa fèt, li ta toujou pi bon. Men parapò ansanm avèk pozisyon ke w pran an, paske nou konnen gen de nèg nan gwoup ou a ki trè rekalsitran, ki pa tande moun. E se lan pa tande moun ki fè gwoup la rive l twouve l nan sitiyasyon ke l twouve l jodi a anfas popilasyon an. Ou di ke w pale ansanm avè yo. Kòman y akeyi nouvèl la? Non, nèg Alliance Deman k ap dirije, pa gen sa m di pou l pa asepte non. M di w sa deja, nèg ki ap fè nan gwoup la, misye mouri deja. Se kiyès? Se Odma, bon tout nèg konn jan kriminèl ye mwen menm nan sans mwen. Pa gen jan m pale a yon nèg pa m pou l pa tande m non. M di nèg la kouri se nòmal pou l kouri, m di l kanpe se nòmal pou l kanpe. Se konn sitirè moun patnè. Ou konprann? Se Odma ki te konn sitirè moun, mwen m pa konn fè sa pou moun, m pa konn sitirè moun paske mwen lè m pral peye pèn pa m nèg la peye l pou mwen. M pa ka dirije yon gwoup pandan m ap dirije gwoup la se menm nèg san kòb pou dirije m, bon poukisa m chwazi dirije yo? Ou konprann? Nixon, ou konnen ke gen de nèg la anndan gwoup la ke popilasyon trè an kòlè kont yo. Yo pa plis an kòlè, yo pa twò an kòlè kont ou menm. Paske ou se yon nèg ki prèske toujou rete nan po ou, an silans, men lè w sòti ou ka fè yon bagay konsa. Se yon lè non site. Men gen de nèg la, de nèg tankou Noutwòp, de nèg tankou Vòlvo, de nèg tankou Golyat, e Ti Make, e pa Ti Make non, e Tenten, nèg Lyankou a. Olsen, Olsen, vòlè sa. Nèg sa yo, popilasyon an trè trè an kòlè pa rapò ansanm avèk kòlè moun sa yo. Ki desizyon? Ti Jakmèl. Ti Jakmèl, ok. Ki desizyon ke si tout fwa ke nou ta vle chita pale, piske bon, se Ayisyen nou ye, nou se nèg di peyi, si gon posibilite pou n chita, fò nou ta chita pou n ta fè yon seri de nèg wont. Moun sa yo ke popilasyon an di ke yo pa vle tande pale de yo menm, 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 menm. Kisa Nixon ap fè pou sa? Non, moun nèg sa yo menm, yo gentan gen tout desizyon kòmsi m pran yo desizyon. M di w sa deja, e Sexy, nèg yo pa sou kont tèt yo non. Tout sa yo te konn ap fè a, se yon privilèj yo te jwenn ki fè yo te konn ap fè l wi. Men kounye a yo p ap ka jwenn privilèj la ankò non. Ok. Se yon lòt moun yo gen k ap dirije yo wi. Bon, m ap di w sa mwen menm, nan lè prezidan te la wi nan. Amò? Misye pa la non, se frè l la k la, men w ka ba l enfòmasyon an. Ah ok, yon bagay mwen te rele jis mwen. M konnen Amò pa la, se yon bagay mwen te rele pou m te ka fè. Amò e frè w? Wi, Amò e frè m. Kote l ale? Misye e nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mezon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amò anpil? Amò Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amò anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amò yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amò? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amò. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap bay la kounya e bat nèg la bat li la kounya. E sa fè m chaje antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Se sa m chaje rele w m ba w apèl la. Enben ok pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou w fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bay bezwen 50 mil dola pou n voye vin la pou pa pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Zanmi nap bay kòb sa jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sak fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt amò mwen silvouplè, ale pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt amò mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m kap pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote, sa vle di gen kidnapin li ye, e nou kap voye moun nou an ale. Nap voye l ale wè nap fin negosye, nou al depoze nou al depoze l yon kote pou ou nan machin. Men kote, kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun pap ka antre ni si nou pa ka di ki bò tou paske sa rele yon kidnapin e baz nou ye yon geto nou ye lapolis pa antre moun konprann moun moun san figi pa antre la e sa fè nou chaje rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan men kounya la kòb sa a, ranson sa ke nou mande a, kote nou ka depoze l? Pale avèm, pale avèm se pa wè lè ap mache la paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo, nou pa gen kote pou nou kenbe moun, depi nou pran moun nan moun li pa gon moun li kanpe pou li nap fizye l, e konsa l ye nou pa gen depo. Wi mwen pale ansanm avèw men kounya ou gentan dim 50 mil dola men kounya la e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa. Ok kòmandan an pale ansanm avèk li konbe kòb li kapab genyen minimòm. Ale alo. Wi alo. Wi pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lè yon moman done. Kounye a la nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon sa w di la, bon nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l ta pral kidnape, se lekòl l ale. Zanmi nou pa pote sou liy anpil pou n fè di se nou zanmi, sa n ap ede nou epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou polis la, e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la, pou nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran lanmou. Enben ok, kote nap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi depi nan mwen ap resevwa l zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Men kòman nap fè ka resevwa kòb, kòman nap fè depoze l, bon m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l, èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa map di w lan. Pa, bon tiye l ou pa, bon kanmenm ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre, se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou pap jwenn mwayen an. Olye w tiye l kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l zanmi. Ou pa bezwen konn kote m pral depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gon kòb ou pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb epi m fè w tande bri bal la, m rakwoche zanmi m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi ale, ale, depi m nan men w zanmi m ap di kijan n ap resevwa. Ale zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la fanm zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la nan moman an la. Men sèlman m bezwen konnen Bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini, men m mande m m di kounya la kanmenm, pou libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounya si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi ale, lè kòb la nan men w m ap di kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si m enpòtan pou ou, al fè sa yo di w a zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Ou tande sa m di w? E aktyèlman la, e, w ap rele, rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan m kapab fè negosye sa. Kote m pral, kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb, m pa gen kòb lan men m nan moman an la. Monchè, nan gyèt manman w tande men, nan gyèt manman w. Ou mèt tiye, ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan, nan gyèt manman w. Nan gyèt manman paw masisi nan nan Vòlè. Vòlè. Bon gade map map rekiperew m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? Map tire nou tout. Kilè wap fè sa? Ebyen ou gade jan ou wè peyi a gen chèf gang nan mwen menm m son chèf gang tou. Ou rele move moun. Gade m wè gade m pral rekiperew kote ou ye a la map vin tirew. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti gade wè si m pa konvèti kounya la mwen mwen an pèsòn map mache sou map sakrifye anba kout manchèt. Ok banm montre w bagay nou bay nou bay nou bay fòs anonse bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an ou mèt tiye pil tenten an ou mèt tiye l. Nou konnen isi an, afè bay bandi mikwo pou ap chante kantamwa, bat lestomak li, nou pa antre nan lojik sa. Nonobstan ke nou konn ouvri zòrèy nou byen gran lè n ap tande yo nan lòt medya. E la, nou konn poze tèt nou kesyon, èske se bay bandi lapawòl la ki pwoblèm nan? Paske m konn tande yo tire a boulè wouj sou medya ki resevwa yo a. Men, se pa la le pwoblèm. Okontrè, lè yon bandi ap fè 15 minit, ap fè 20 minit sou yon medya, li bay posibilite avèk yon peyi ki gen yon sèvis dentèlijans kòrèk, yon peyi ki gen yon kominikasyon ke l kontwole pou l retrase bandi a nan menm moman l ap fè entèvyou a. Ou wè se yon posibilite menm medya a bay avèk otorite yo, si yo gen volonte reyèl, si yo gen avi de rechèch reyèlman de bandi sa a pou yo kapab kòmanse mete an aplikasyon estrateji, paske non sèlman y ap lokalize l nan moman l ap pale a, epi tan l ap pran pou l fè entèvyou an tou, tout sa yo kapab jwe kont li. Donk nou p ap rantre la. Men, gen yon lòt bagay ke nou menm fòk nou rete sou li. M konprann mezi sa a, e se yon mezi, se yon moun pa entèlijan, se yon jounalis pa entèlijan Guerrier, mezi sa a w al opine sou li, l kapab otomatikman fè w pase kòm yon moun ki anfas popilasyon an. Yon popilasyon twomatize, yon popilasyon ki stigmatize, paske Moun ki kidnape deja, lè se yon machin vit tente ki te kidnape l, otomatikman l sòti, li kwaze avèk yon machin vit tente, li reviv tout movèz esperyans ke l te viv nan kesyon kidnaping nan. Ou la Guerrier? Men donk, Leta nan tout peyi sou latè, si gen yon mezi konsa ki ap pran, Pa dwe gen eksepsyon nan mezi sa yo. M pral esplike l, paske Leta jounen jodi an l moutre ke li enpwisan, li enkapab, li fè echèk. Ajenou. Li ajenou e a ment repriz li fè de tantativ, tantativ yo, yo vwe a lechèk. Se de gaspiyaj initil. Pa egzanp, lè gon on desann an chango ki fèt nan baz 400 Mawozo, Yè, m pa ta dwe gen fanmi m ki viktim sèl krim ke l komèt, li soti an tè vwazin, li sot nan aktivite l, oubyen l sot achte, bon, aktivite l ke w vle ke w pa vle, epi pou l viktim jan l viktim nan. Epi, ou wè, gen te gen de kò espesyalize nan lapolis nasyonal lan, yo te depeche nan 400 mawozo. Menm yon dwouy, yon vye dwouy, yo pa vini avè l kòm twofe, kòm bagay ke yo te jwenn. Vwa zam, vwa arete moun. Donk, se yon operasyon initil. Nou fè dot operasyon. La a Vilaj de Dye, gen moun ki viktim, e se moun ki viktim domaj kolatero. Gen moun se lakay yo, yo pa ka tande bri bal ankò, kè yo rete. Gen lòt moun ki viktim lòt jan. Men, quid de moun nou t al chèche yo, de bandi yo? Non sèlman yo ranfòse, yo gen plis zam, e yo ban nou de repons a tèl ansèy. Nou pa menm posede blende, lòt peyi fè nou kado, epi pou y ap gade ke machin yo fin fè nou kado a, blende yo fè nou kado an, epi k ap boule, polisye kouri. Donk, la, nou se yon ekip nil la. Se de nil. Donk, yon mezi konsa, mwen menm m t ap konprann bonte li, mezi sa a, se menm moman konferans lan epi y ap detente machin direktè jeneral lapolis nasyonal la. Menm moman konferans lan, premye minis lan limen pwojektè lan, y ap detente machin li kòm premye minis. Se menm moman konferans lan, y ap detente machin tout minis san distenksyon. Paske gen de rezon ki fè m pral di sa. Dans tous les pays du monde, Leta se pwotektè, Leta se bon papa, Leta se father familia. Sa vle di ke se li menm ki pou, egzanp danwo a, se li k pou bay li. Otomatikman, PM nan ap blablabla nan konferans li a, epi li moutre ke li menm, mezi lan vin sou li. Ou menm Guerrier pandan w lakay ou a ou wè machin PM nan ap detente, machin minis ap detente san distenksyon okenn, ou menm avan w vin nan radyo a premye bagay ou t ap fè la avan w vini, ou pa t ap menm tann sa m di a menm. Èske fyèv la e nan dra a? Sa a s on lòt pwen dentèwogasyon. Dezyèm pwen dentèwogasyon pou n poze nan mezi sa. Tande wi pèp ayisyen, pou nou pa di ke bòb anfas nou, griyèf nou se te sa, yo fè nou kwè otomatikman tout vit machin detente, p ap gen kidnaping ankò. Bon mwen menm mwen m bat bravo, pa gen oken pwoblèm. Men, ki jan de machin ki konn ap fè kidnaping nan? Se machin SE, pa vre? Se machin ofisyèl, pa vre? A plak ofisyèl. A plak ofisyèl, pa vre? Donk, jounen jodi an, ou di m ke ou elimine SE a, ou fè yon ti kanpe sou SE an, ou ke plak ofisyèl lan, kò diplomatik, kò konsilè. Guerrier, m pral di yon bagay ki fò la. Èske w konnen gen yon bann peyi ki gen relasyon diplomatik avèk nou, menm Leta pa gen kontwòl diplomat ki reprezante peyi sa a ann Ayiti? Èske w konnen tou, menm nèg ki nan kontrebann, menm nèg ki nan afè fè, kote yo nan konfizyon, kontenè pa m nan fin sòti, mwen bezwen vann fè m nan a pri ke m vle, epi m rele Arnel. Arnel di tout sa devan jij enstriksyon an. Li byen avèk senatè nan opozisyon, li byen avèk senatè nan pouvwa. Li byen avèk komèsan ki swadizan fawouch ak pouvwa, li byen avèk komèsan ki involve anndan pouvwa. Ou la Guerrier? Se menm nèg sa k ap vann pakoti, k ap vann bagay l al achte nan yon lòt peyi, epi ki tou nan kòkòday avèk lòt peyi an, epi sa w tande an, li se reprezantan, li se konsil, ou menm ou pa konnen ki kote l pase, li fè èske ki fòmasyon akademik li, ki etid li sou kesyon an, epi li machann, li konsil. L ap vann fè, li konsil. L ap vann siman, li konsil. L ap vann diri, li tou konsil. A tèl ansèy tou, mwen chèche adrès konsila sa a nan Pòtoprens, w ap fou. Epoutan se menm nèg k ap fè fich diri pou ou k ap di w konbyen sak w ap pran an, revolvè l bò kote l, chemiz li anndan pantalon l, ou pa t janm konnen si te yon konsil ke l te ye. Èske w te konnen, èske gen moun ki te janm konnen madanm mesye a te konsil? Pa t gen moun ki konn sa. Dèfwa w ap poze tèt ou kesyon, èske menm ministè afè etranjè okouran de kesyon sa yo? Nèg yo nan tout konbin. Yo nan tout malpwopwete. Yo nan tout tentennad. Yo, Anèl te esplike, dèfwa, m bezwen vann fèm nan avèk on pri, epi ou menm ou te gen fè k rive nan menm lè avè m, pou w pa al anmède m, otomatikman m sòti avèk kagezon pa m nan, m pral met nan antrepo, epi m kreye on sitiyasyon de boulvès, de tèt chaje. Ou te tande esplikasyon an, kote yo esplike w, menm moun anndan pouvwa konn ap mande mesye yo chofe beton an. Yo chofe beton an pou de rezon. Premyèman, lè beton an cho, pouvwa a pral chèche yon emisè, li pral chèche yon anvwaye espesyal, li pral chèche yon moun ki pou sèvi de pon pou al negosye ak mesye yo pou kalme sitiyasyon an. Negosyasyon sa a, e pa yon negosyasyon bèl vizaj l ap ye, se yon negosyasyon men sa chèf la voye pou nou mete yon ola. Epi mesye sa a, m pa konn si n ap rele l mesye 30 pousan oubyen mesye 40 pousan, li tou pran pa li, epi l bay bandi a pa l, epi di ke li gon enterè nan sa k t ap fèt la. Dèfwa tou, chofe lari an, li gon enterè, se machandiz pa m nan, fè pa m nan k pou fin vann anvan. Men èske, nan tout presizyon mesye yo pote, pa pli ta ke la semèn dènyè, m t ap tande Ti Lapli, Ti Lapli di ke lafyèv la pa nan dra. Mesye, nou wè nan ki sitiyasyon nou mete m maten an la? Nou mete m nan yon sitiyasyon pou m jistifye pozitivman yon entèvansyon ti mesye Ti Lapli fè. Li di l pa gen viza, e se vre. Li di menm paspò l pa genyen. Li di l poko janm vwayaje. Men, kòman l fè gen zouti sa yo? L ap montre zam yo. Kòman l fè genyen minisyon sa yo, kote yo ka fè nenpòt 3 mwa gèrye, y ap tire 24 sou 24 e yo p ap an pàn minisyon? Li poze kesyon an. Men èske nou chèche konnen ki koneksyon nèg sa yo, nou kapab rele antre parantèz boujwazi machann ki enplike nan tout nan bann vye konbin, pandansetan, ki plak yo genyen gèrye? Kò konsilè. Ebyen kounya, èske pwoblèm nan, li pral pwoblèm plak, lè se menm patwon sa, e se la ankò. M al fè yon kesyònman trè pwofon, zanmi oditè. Èske se ti mesye sa yo ki jere lajan sa yo reyèlman? Guerrier, sa pa, sa pa etone w? Ou pa janm poze tèt ou kesyon? Èske lajan sa yo, yo rete Vilaj de Dye vre? Èske lajan m ap tande yo, yo rete Gran Ravin vre? Si wi, kòman n fè poko kapab wè efè lajan sa yo, swa nan yon seri de envestisman? Èske w konprann sa mwen di w lan? Sa, lajan dout fò. E donk, kesyon ki pral poze jodi an, ebyen, si se yon kesyon de plak, menm jan yo te jwenn plak ofisyèl, yo te jwenn plak, plak SE a, enben yo pral jwenn kò konsilè la. Yo pral jwenn, e kounye a, ou pa etone w, gen dwa se pa SE ki pran w, se pa ofisyèl ki pran w, se konsil ki pran w. Epi, dans tous les pays du monde, Chèf pa dwe nan kache, chèf pa dwe nan mawon. Se popilasyon sivil la k ap peye chèf la. Li ba l sekirite pou madanm li, li peye sekirite pou pitit li, li met polisye pou menm jeran l. Epi w di m pou chèf la toujou ret nan kache? On bann nila, on bann initil, on bann voryen ki pa janm bay rezilta, k ap fè fyasko epi y ap kontinye rete nan kache? Se pou tout moun nèt, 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 vizib aux yeux au su de tout le monde, paske si chèf la rete nan kache, epi mwen menm k ap peye chèf la, mwen menm kontribyab la, mwen menm bizismann k ap viv tankou zwazo, on jou m dòmi nan yon branch, on jou m dòmi nan yon branch pou yo pa vin anlve m, kounye a w de mete machin mwen an vizib aux yeux au su de tout le monde. Men avan kidnaping nan, Gon seri de anlèvman ou konn jan yo konn fèt Guerrier. Mesye, mesye, sèvis entèlijans mesye yo ap travay seryezman. Petèt mesye sa yo ap chèche dè solisyon de pakoti yo menm. Se kou yon Bogota. Ou sonje lè ou te nan peryòd Bogota Guerrier. M te pase nan peryòd la tou. Monchè lè ou sot lakay ou. Dèfwa ou konn sot nan radyo a depi midi, 11è. Li konn 4 è ou poko rive lakay ou non. Kou w pral rive Mòn Boudon, si e nan zòn Petyonvil, Dèlma anwo yo abite machin nan etèn. Kounye a pou w ap lage l pa bak, pou yo di w mete l sou bak, pase kle an, lè l pa ka stat, pou yon nèg a yon fil, li vini, li di w tcheke sa, tcheke sa. Gen de machin. Mekanisyen an konn kraze l ba ou, l annik rale sa, l di w chanje sa, ou chanje, li di gèlè pa t sa la pwoblèm nan te ye, li di eseye a sa. Defwa, li fè w achte pyès jiskaske w pa konnen. Dèfwa, vyann nan, sòs vyann nan konn vin pi chè ke vyann nan. Donk, mesye yo vin kwè li la, kwè dè otorite, jan otorite ap fonksyone la, se menm jan avèk chalatan, mekanisyen chalatan yo, y ap eseye. Men si y ap eseye, Guerrier, gon lòt kesyon ke nou poze, nou dwe poze. Èske se idantifye, yo pa idantifye fwaye kidnaping nan? E ou èske w la? Wi. Paske se chèche y ap chèche, se chalatan, se chèche y ap chèche. Jodi a yo vini avèk plak SE a, yo elimine li, y ap chèche, y ap chèche. Men gon grann kesyon pou n poze tèt nou, gèlè yo pa konnen fwaye kidnaping nan, gèlè pa idantifye. Epi, lòt grann kesyon e ke nou dwe poze, popilasyon an ankò eskiz, nou nan enterè w, paske nou konnen w twomatize, ou stigmatize, ou menm ki viktim de kidnaping, ou menm vit tente anlve, m konn pè ble ke w genyen lè w rankontre avèk yon vit tente, men èske pral gen akonpayman pou de moun anndan sosyete a ki pa ni kò konsilè, ki pa ni gen plak diplomatik, ki pa ni gen plak ofisyèl jòn nan, men tout moun konn se dè zantreprenè, kisa n ap fè pou yo? Èske gen ap gon akonpayman? Paske menm nou menm ankò, m wè nou t al eseye, si m wè nou t al eseye mete mi, sèke nou gen yon ide sou fwaye a, nou idantifye fwaye a kèlkepa. Epi yo fè nou kouri ak kout zam. Yo fè nou kouri ak kout zam. Se bak nou fè, nou pa pot tèt nou ale ankò. Epi nou pral pote de sitwayen ki ankò ap fè rezistans, ki sanwont o sipèlatif, ki rete nan peyi sa a, ki gen mwayen pou kite l, ki rete, k ap bay moun travay. Epi nou pral voye yo ale. Lè nou voye yo ale, kijan y ap fè pase devan fwaye ke nou te kase tèt kouri tounen an? Antouka, ta dwe gen de lòt mezi ki montre efektivman gen volonte e mezi sa yo k ap pran se de mezi ki vize rezoud pwoblèm sa a veritableman. Pa egzanp, poukisa yo pa rive a enstale vrèman nan vil yo, Pòtoprens an patikilye, kamera yo, kamera siveyans yo, paske nan tout gran vil yo, nan tout vil yo, pa egzanp, m t ap di w sa, m t ale nan lapolis Miami yon lè, m ap gade vil la, vil la nan men e kote ki ap kontwole sistèm kamera. Nenpòt ti mouvman, ou wè si gon aksidan k fèt la, avan gon moun ki te pran telefòn li pou rele nimewo yo bay pou kominike tout pwoblèm yo, yo menm yo te gentan wè aksidan an e yo fè patwouy oubyen polis ki pi pre a li rive sou lye aksidan. Donk toujou konsènan. Èske se pè otorite yo pè oubyen popilè yo popilè twòp, twòp moun pral anvayi yo? Si tout fwa yo ta sòti nan lari, nan yon machin kote tout moun wè se minis entèl, tout moun wè se senatè entèl, tout moun wè se ba, èske se twòp moun k ap konble yo pou ba yo love, sa ka fè yo, oubyen èske se ateri yo pa ateri ki fè yo oblije toujou ap kache? E pou donk mwen menm sa m ta kapab di avèk premye minis lan, mezi lan li vrèman bòn, li vrèman bòn, se yon trè bèl inisyativ, men repanse maten an san distenksyon okenn sou tout etandi tèritwa lan, tout moun nou vini avèk mòn si sa sa nou pral pran si son dekrè etc. Kesyon machin vit tente an li entèdi sou tout etandi tèritwa san distenksyon. Afè kesyon OF jòn, afè kò diplomatik, avèk kò konsilè, vit nwa bay vant mòde, vit nwa bay tèt fè mal, vit nwa fè moun pè, nou elimine vit nwa nèt al kole. Men gen yon lòt pwoblèm. Sitwayen sa di m avan yè, li, yo te kidnape madanm li dènyèman. Donk, l oblije, li gen 6 machin, li gen 2 anplwaye ke li de konfyans. Li oblije, li sot bay 60 mil goud pou 6 machin nan, kisa y ap di l? Epi sitwayen sa di m machin pa l lan, li sòti laba tou konsa. Kisa l ap, y ap fè? Èske y ap kraze vit la pou yo mete lòt vit pou li? Donk, m pa konn si yo te bay sa nan konferans de près lan. Non, yo di w fè yon ti tann. Se yon mezi pwovizwa ki pran. Donk, w ap fè yon ti tann, wè, ou sou poz, an atandan ke yo jere kesyon ensekirite an, epi aprè, pwobableman yo ka retounen avèk li. Donk, kesyon maten an, Guerrier, detente vit machin, èske se vre solisyon? Lè n konnen akote nou la, lakay vwazen pa genyen entèdiksyon sa a, e yo pa genyen sitiyasyon ensekirite nan nivo ke nou genyen la. Pou chèche konprann sans mezi sa, nou pral pale ak yon ansyen sekretè deta sekirite piblik, ansyen ofisye nan lame Dayiti, Kolonèl Himler Rébu avèk nou. Bonjou, Kolonèl. Kolonèl Rébu. Se telefòn nan. Kolonèl Himler Rébu avèk nou maten an pou n chèche konprann sans mezi ki gen pou wè ak detente vit machin yo nan kad nouvèl mezi otorite yo anonse pou konbat fenomèn ensekirite a, fenomèn kidnapin nan nan peyi an. Himler Rébu, ansyen sekretè deta sekirite piblik, ansyen ofisye nan lame Dayiti. Kolonèl Rébu, bonjou. Bonjou tout ekip la, bonjou tout moun k ap koute Karayib. Wi, kolonèl, ou tande pwobableman menm jan avèk nou nan laprès la, ansanm mezi ki pran nan konsèy minis yo, kesyon pou ke konntenè ki ap sòti aletranje, ki gen de efè pèsonèl sitwayen yo konn voye vin ann Ayiti, pou debake nan pò Kap Ayisyen ak Pòtoprens senpleman. Gouvènman an ki deside tout machin ki gen vit yo tente entèdi pou woule sou teritwa samdi k ap vini la, apati de samdi k ap vini la. Eksepsyon fèt pou machin ki gen plak ofisyèl, dènye plak yo bay yo, e kò diplomatik e kò konsilè yo ki yo menm ap gen dwa pou sikile san pwoblèm, e machin lapolis p ap gen dwa sikile menm jan avèk machin ki gen plak SE ladan l. Donk ou tande ansanm mezi sa yo, nan ki nivo ou panse ke yo ka itil pou konbat fenomèn kidnaping nou gen la jodi nan peyi, jodi a nan peyi a? Bon, mwen tande mezi yo. Okontrè, gen yon dokiman m ap prepare pou m rann piblik sou sa jisteman, paske gen anpil koreksyon ki pou pote. Mwen kwè nan ka nou ye la kounye a, mezi sa yo nesesè. Mwen tande anpil kòmantè Bob C, anpil kòmantè ou menm sou kesyon an, e mwen kwè n ap tou senpleman un petit peu òdone yo. E premyèman, mezi sa yo pran la, kounye a li nesesè. Premye defisi ki genyen, se le déficit du temps. Paske volim machin vit tente k ap sikile ann Ayiti jodi a, yon delè de 3 jou totalman ensifizan pou rive detente tout. Non men se ou k ap detente l, se pa lapolis. Sa di se chak moun k ap detente machin yo.